Pèp ayisyen nou pral kriye. Sa fè m mal la pou anpil ti jèn k ap soti Brezil, k ap soti Chili, ki prale Mesik, Mesik pèdi paspò yo nan raje a mesye. Jan paspò pa fasil nan moman la mesye. Ebyen jodi a la m pote yon bon solisyon pou nou la tou mesye. Depi w se yon jèn ki soti Chili, ki soti Brezil, paspò te pèdi nan raje a la, oubyen w poko gen paspò la, m pote yon gwo solisyon pou ou la nan Miami wi mesye. M gen JP nan Florida la mesye. Avan 5 jou la ka fè w jwenn yon paspò nan Miami mesye. M gen JP nan Florida la ki ka ba w paspò la nan 5 jou mesye. Men nimewo telefòn sa k ap pase la a. Nimewo telefòn JP. Moun sa yo ap gade la a, se moun wi ki sot fè paspò yo la. Depi w fè paspò la nan 5 jou la JP ba w paspò wi. Pran nimewo telefòn sa la, tcheke JP nan Florida, dimanch la JP pran w la, li mennen w Washington la, wey fè paspò w. Ou menm kap viv Ayiti, ou gen moun nan Florida k pa gen paspò, ou gen moun Washington ki pa gen paspò la, tcheke JP. Nimewo telefòn nan se 561 381 14 67. Ou menm ki poko gen lisans, ki bezwen fè lisans ou, tcheke JP nan Florida. Depi w poko gen lisans la wap premye fè lisans ou la, tcheke JP nan Florida. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nèg kraze m gen anpil nèg ou wè sendomeng la mesye. E la vi k pouse nèg yo vin kache vin pase mizè la wi mesye. Paske ayiti la menm si w wè gen grangou la mesye menm si bagay chè la papa nou te ka rete wi papa. Nou ki ta abitye ak bagay chè nou an Ayiti la, n abitye ak lanfè nou an Ayiti la, nou te ka rete wi. Mesye ensekirite a k ap kraze nou la, kidnaping lan la papa, e li k ap tiye nou an Ayiti papa. E se bagay ki lèd wi mesye. W ap gade se pye poul la k ap kraze ze mesye. Pou gade w se Ayisyen, Ayisyen parèy ou k ap tiye w mesye, se yon bagay ki lèd wi mesye. E mwen menm se rezon k fè m rete la papa. Men mwa desanm prèske rive la mesye, se lè m tey pran plezi m an Ayiti mesye, m pap kale non mesye. M oblije m rete la mesye, m ap pase ti mizè m la mesye. Anyen ankò non frè m. M oblije m poze m la mesye, m ap pran ti mizè m la mesye. Menm lè bagay yo di la mesye. Pito m rete la wi mesye. Pèp ayisyen nou pral kriye. Tonnè kraze m mesye gen anpil limena sendomeng sou plas avè w sèl pou ti po devan yo wi. Sa w di m la a? Oh oh si w di w ay plas avè w limena sendomeng ou pat konn manje bon manje, atò bou ou pap janm konn sa k rele manje bon manje ankò non. Pèp ayisyen nou pral kriye. Tonnè kraze m mesye se pa sèl lè nèg yo sendomeng yo mawozo yo gwo doum non. Sa w di m la a? Oh oh kite w mawozo sendomeng al avè w telefòn ayiti pou wè tonnè kraze m mesye li pap tounen avè l.